la. Kot djòl fanm sa w ap bay pou li la, nan manje a poko fè la wi. Sa gen rele m konsa. Fi sa pa respekte moun menm non. Li gen kòl paske travay m travay la konnen mwen ta avèl. Li gen bon se li menm ki mètrès kay sa. Lili! Gad on radòt mesye. Y ap rele jèn fanm nan poko janm avanse toujou. Tankou, ki bagay salitasyon sa? M nan salitasyon avè w, e grangou grangou, manje m gen zòn pou manje, w ap vin salye m. Bòkò da yo, zanmi ta yo. Manman pa t kite kòb nan men m non pou m te fè manje. M konn sa w ap vin di m la non. W pa t konnen depi manman m sòti fò w di l pou l kite kòb, depi nan sware w di l pou l kite kòb pou mwen, pou fè manje nan kay la. Kòman w ap vin di manman m pa t kite manje? M konn sa w ap di m nan la. M pa t panse si te avè w m t ap travay la. E a manman m t ap travay, se manman pou konnen pou kite kòb pou m fè manje pou ou, e m pa gen dwa pou m mande manman w lajan, manman w konnen gen yon sèvant k ap travay pou l di sèvant lan men kòb pou fè manje pou ou. Lè manman w vini m ap manman w plen pou ou tande, paske m wè w se yon frekan e m ap pote l plen pou ou. Gad jan yon sèvant frekan mesye. Epi tout toutan m pa konn sa w ap di m la tande, m pa konn sa w ap di m la. Epi nan kòb w ap touche yo, lè manman m pa kite kòb, ou ka pran lajan pou fè manje wi. W ap manje nan manje a tou. Konbyen lajan manman w ban mwen konsa? Epi w pale tankou se yon moun manman l te konn ban mwen milyon. Bon li pa t ba w milyon ou la toujou. Tande. Gad jan sèvant frekan mesye, kay sa e kay manman a papa w li ye oubyen kay manman a papa m li ye? Anben w ap met men nan kòlèt mwen. Epi tout m pa konn sa w ap vin di m nan la tande, m pa konn sa w ap vin di m nan la. Epi tou dayè degaje w pral fè manje ban mwen pou m manje sa m di w grangou. Demaske w la mwen an. Anben tann mwen m pral fè, m pral bwase deyò a pou m ba w manje. Enben, li ta pi bon. Ouh, fatige. Chè, Li. Mèsi. Manje a bon? Wi, li bon anpil. Ti ban mwen non manje chè. Tèlman m fatige. Mèsi cheri. Madam, ou monte m ap pote. Ah pitit, m tèlman grangou la, m pa ka tande anyen nan tèt mwen la. E manje, madanm fin manje n a pale. Dakò. Manje. Ale jwèt. Li ka fè efò, wi, pa bon. Bonswa demwazèl. M ka wè Sterline silvouplè? Sterline pa la non cheri. Oh. Bon kounya m sot pale a Sterline li di m vin kote l la di m li pa la. M gen dwa di w Sterline pa la. M sot pale avè l kounya l di m Sa se deviz kò m. M gen dwa di w Sterline pa la. Depi granmoun li pa la, e mwen k mèt kay la. Ou k mèt kay? Wi. Nan mò w la w ka mèt kay sa? Ou tande sa m di w. Ou wè san mwen menm ou pa ka. Anben ok m ap fè sa. Bon, ki tout bri sa m te tande deyò a la? On demwazèl ki t ap mande pou ou, m di w pa la paske peyi a pa bon. Kòman pou di m pa la? Ki dwa w pou moun vin mande pou mwen pou di m pa la? M gen dwa di w pa la paske peyi a pa bon. Kòman w fè soumoun konsa? Anpil pwoblèm ou bò isi a la. On moun vin mande pou mwen pou di m pa la. Ki dwa w? Paske peyi a pa bon, mwen di w, m di w pa la. Ou konn kiyès ki te vin mande pou mwen? M pa bezwen konnen non. Sa moun nan ye pou mwen ap di m pa la. Pa enterese m non. Fò m fè yon jan avè w, fò m fè manman m voye w ale paske w bay twòp pwoblèm isi. Li ta bon anpil. Wi, bon. Oh, bebe, ou chita? Wi, oh manman, kote w pral la, ou bèl konsa? Oh, voye ti chocho a pou m fò m al dèyè l. Kòm m wè w prese manman, m bezwen w wi, pou m di w yon bagay. Bon, m pa ka prese pou pitit mwen, si pitit mwen bezwen m, se avè m pou l pale, cheri. Pale a manman. Ou konnen m pa ka prese pou ou. Sa w gen la menm? Manmi, sèvant sa fò ta voye l ale wi. Sa l fè w la, l derespekte w? Sèvant sa frekan anpil wi. Avan m sot lekòl m antre, m jwenn te sèvant lan nan telefòn li ye wi. Li nan telefòn l ap pale, m di o, epa w pa fè manje pou kite pou mwen? O, m pa konn sa w ap vin di m la non, m dwe pou m fè manje pou ou. O, menm avèk manman w e de frekan nou ye nan kay isit, m gon bagay pou m fè wi. M tèlman sezi, fò ta voye sèvant sa ale. Men cheri, m pa ka di w wi, m pa ka di w non. Avan ke pou m fè sa w di m fè an, fòk mwen fè kòmsi yon tès ansanm avèk li, fò mwen gade, fò mwen wè l. Ah manman, w pa nan fè tout bagay sa, e voye l ale, voye l ale, si w pa voye l ale oubyen ba l kèk Men cheri, ou ban m di w, bebe, ou konnen tout sa w di, tout sa w di manman w, manman w dakò avè w cheri. Men eseye konprann manman w. Tande cheri? Antoulèka, m pral de ti bagay lan pou ou, m ap jere sa. Dakò cheri? Dakò. A pita bebe. Dakò cheri. Kyèt mesye, manman m genlè pa kwè nan mwen. Men, kòm m gentan di manman m sa, sa e nan li menm, li te mèt al di manman l yon bagay sou mwen, m pran devan l, pran devan l nèt. Si manman m te ka voye l ale la, l t ap tèlman bon, l t ap fè m plezi anpil. Li genlè panse l te ka fè manman m bat mwen, m pran devan l nèt. Papa. Kòman w ye la cheri? M anfòm mwen. Ah, se kòman m pran ye? M anfòm. Ou sa gen figi w tris konsa? Ay, fanm m tèlman gen pwoblèm. Depi lè dam nan fin mouri a, m pap ba w manti. M pa santi m byen menm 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 menm. M pa ka manje, m pa ka bwè. Leswa m pa janm ka dòmi, tèlman m ap panse ak ti pitit la. Sa fè mal wi, men kanmenm m konnen yon gwo bagay ou fè, ou pa ka fè yon timoun ou pa okipe. Sa, oh sista kòman w ye? Chita non, ki bon vant mwen nan bò isit la? Mwen, m pa fè anyen nan kay la. M fè yon pati. W ap mache? Sa w ap fè la menm? Ah, m fè w vin fè yon ti chita la, m pa alèz lakay la menm la. Chalè ap manje w. Sa k pase menm non, di m non, sa k pase pandan semèn nan, moun pa wè non. M sot fè yon move sa vre la menn, anfen bagay, m santi m, m, Ak kiyès ou fè move sa? Enben, sa m ta dwe fè kounye a se mennen ankèt, chache timoun nan, kòm fi an gentan fin mouri, yon moun ou p ap janm jwenn ankò. Ou p ap janm jwenn li ankò, se jis mennen ankèt, chache timoun nan, fè moun ede w, mennen lapolis, fè tout sa w kapab pou jwenn pitit ou. E li menm, e sou li ou ka pran refij ou. Bon, sa w di a se sa paske se sa m ap fè. M ap òganize m pou m wè kòman m kapab. M gen 2 patnè m la m ap tcheke yo pou m wè kòman m kapab ede m, pou m wè kòman m ka rekipere l. Antouka, m kontan wè w cheri. M kontan wè w tou wi. Portez-vous bien, dakò? Dakò, ou menm tou. Mèsi bebe. Dakò. Pitit, m ale kay Sèlin mwen menm, lè m rive m jwenn yon fanm, yon zagribay. M pa konnen l fèmen pòt sou mwen. M mande pou Sèlin, li di m Sèlin pa la. Li fèmen pòt sou kisa? Kareman l fèmen pòt sou mwen. Sa w fè l? Pa fout l yon kalòt? M pa fè l anyen, sa m wè a si m fout l yon kalòt, bon, menm pou lopital yo p ap jwenn. Pou sa m wè, gade. De bra pye l sou konn se 11. Sa tètè fè? Lestomak li menm sou, anfen. E konsa lè yo ba yo plen kwen nan kay moun yo panse se mèt kay yo ye wi. Ah, si w wè eta fanm nan menm k ap fè sou moun. Kèk se restavèk wi yo mete pou ouvè pòt la l panse l ka pase sou. Depi sou jan m wè la sa pi mal pase restavèk. Sa tètè di w menm? M pa t wè l non l fèmen pòt la sou mwen pitit menm menm. Kounya podyab ou vire w ale tou won. Men sa pou m fè pitit m oblije. Hey! M ta renmen wè jan l fèmen. Kijan l fèmen pòt la sou ou? Kòman? Ou mande m kijan ou pa konn jan yo fèmen pòt la. Jan m konnen w frekan, ou kite fanm sa fèmen pòt sou ou? Jan w ap ouvè kò lekòl la sa, ou kite fanm sa fèmen pòt sou ou? Avè m pou l te jwenn. Enben li fèmen pòt la, èske m ka antre? Avè m Christoo pou l te jwenn. Kisa w t ap fè? Pou l t ap wè kisa m t ap fè l mwen menm. Mwen menm m t ap montre l se mwen k mèt kay la, m t ap pi mal ke mèt kay la. Pitit, bagay sa tèlman domine m, m rive lakay mwen menm, menm dòmi pa pran m. Tèlman m sezi. Kounye a e sa k fè w vin la wi? Ou vin panse jan fanm nan fèmen pòt sou w, m pa bezwen wè w. Ou pa wè ki pye pou met devan pou deplase. Bagay la deranje m konplètman wi menn. A fanm sa frekan, fò m ta kwaze l. Kay Sèlin nan pou ta di. Kisa w konte fè menm? M pa wè Sèlin, m pa konnen, m pa wè Sèlin pou m ta eksplike l sa. Epi limenna a te nan lari, li tou pa m pap mache. M pa konnen, m pa konnen. Lè m rankontre avè l, m a eksplike l kòman fanm nan fè nenpòt sou mwen. Anben oke. Oh, kouz, pa gen ou chita sou m konsa. Cheri doudou. Ah. Toujou nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa? Imajine w byen, m gen sè m nan la ki fèk mouri la. Kòman m fè pou m pa tris? Manman m ak papa m te gen yo mouri. Kounye a sèl grenn vye sè a m te rete, li mouri. Sèl mwen menm ki rete. Li mouri. E pitit la, li nan men w? Depi lè antèman m te wè l, m pa wè l ankò. Se sa k ap touye m nan. M pa janm wè l. Kòman w fè pa wè pitit la? Depi lè antèman manman an, m pa wè si timoun nan moute, m pa wè si l desann, m pa konn kote timoun nan ye. E sa k pi touye m nan, papa timoun nan pa t okipe l. E sa k ap manje m nan. Kounye a w pa konn si l nan men papa l, a si l ta nan men fanmi papa l menm. Bon, papa pa t okipe l lè manman l te la. Kounye a w ap di konsa si l pa nan men papa l. Bon, si papa l te okipe l, m t ap met nan tèt mwen ke li nan men papa l, papa l pran l pou l okipe l. Papa l te gentan pa t okipe l deja. E sa fè w wè gason, genyen nan kèk gason yo la wè, pa sipoze ap viv sou tè a non. Ta sipoze mouri. Non, ou pa sipoze di sa non, paske ou konnen ou gen mari tou, se yon gason li ye. Ou pa sipoze ap di sa. E sa fè m di w laplipa. Paske gen kèk gason, wè, bon sè m nan bann sa l te wè la l al frekante. Ou pa konn nan ki kondisyon k fè l E sa pou di w se pa li konplo l fè tou l manje sè m nan. Ou pa pou di sa konsa, paske ou pa ko fini vre. M ap vanje demen. Paske non sèlman la, m pèdi manman m, m pèdi papa m, kounye a sèl grenn vye sè a m te genyen, kounye a la m pa konnen, m pa konnen se nèg la k manje l, kounye a la ti, men nyès mwen menm m pa konn kote l ye. Oh, sa sanble a Baby. Vin wè. Oh, sa sanble a Baby. Baby! Men fò chache l wi, fò chache l pou konnen kote ou jwenn li, pou w jwenn li epi pou konn kisa w ap fè. M chèche l. E pou ou l ye deja, sè a gentan mouri l mouri nèt. M pa ba w konsèy al tiye papa l. Paske w pa mèt li. Kouzin, m chèche l, m pa jwenn li. Si m te jwenn li bon m t ap kontan, men ke sè a mouri. M t ap konsole m sou nyès mwen an, m chèche l m pa jwenn li. Malfèktè a m pa konnen. Fò chache l wi, paske fò nou met tèt ansanm pou nou chache li. Mwen menm, w ap on bò, m ap on bò. Wi cheri, m ap fè sa. Epi tou gen kèk moun tou m pral pale avè yo tou, si yo ka ede m chèche l, pou m kapab jwenn li. Ben sa pou fè, pa chita la ap fè bwa kou men longè pou ap panse kouzin. Fò degaje w, fò nou jwenn li. Dakò kouzin, m kontan wè w. Dakò cheri, m kontan wè w tou. Dakò cheri, bye. Vye nèg sa bay fòm vanje de li. Vye gason sa. Sa se pa vye mesye bay pati se kap vin la. Tann. Jodi a la mwen avèk 2 zòm pèdi. Fann, fann tèt tenten avèk mwen cheri jodi a. M fè l kite, m fè l respekte, respekte pitit fi mwen. Sanwont la. La m ap tann. La m ap tann misye. Pase la m fann li, gwo tèt li, m ap gaye sèvèl li la. Gason sanwont.